bonswa. Bonswa tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Pataje live la. 92 moun, pataje, por favor. Nou a 110 moun. Bonswa, bonswa. Jodi an m pap menm tann 200 moun. Kèlkeswa valè k monte an la, aprè yon ti tan m ap kòmanse. Pataje, por favor. Pataje, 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 pataje. Bon, samdi dènyè m pa t ka live. M pa t santi m nan, comment dirais-je? M pa t santi m nan po m pou m te live samdi an. Anpil moun t ap mande pou mwen, men m pa gen anyen. Mwen anfòm, mwen byen, nou konnen. Mèkredi ki te 7, se te anivèsè m. Ok, se te fèt mwen. M pa t live mèkredi. E samdi ankò m pa t live. Tèlman Facebook lan ajite nan moman sa yo. M pa t chwazi live. Ok, men jodi an, mwen la, pataje live lan. Nou a 121 moun. Mwen fè yon ti bese sa mwen. Ok. Tande mwen l kwochi. M pral li kòmantè yo talè. Michelet ban mwen Michelet Fleurinord. Mwen salye w tou Michelet. Bonswa, ou anfòm? E, bon, m pral kòmanse wi, m pap tèlman rete anpil, men depi rete a vini, m ap rete. 125 moun, wo, wo, wo. Kot moun yo? Kòmantè yo m ap li la wi. Ok, nou a 150 moun, m pap tann 200 pou m ka kòmanse. Telefòn sa, sa mwen nan kò la menm, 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 menm. Oh, oh. E M a li kòmantè yo talè. Bonswa tout moun, mwen tounen salye nou ankò, kòman nou ye, èske nou anfòm? Bon, jodi an se yon plezi pou m te avèk nou, sa fè lontan ke nou pa tande mwen nan live, men m te di nou ke m ap fè videyo, e lè gen yon enfòmasyon byen kout, ok? Jodi an, mwen deside pale de afè bagay paspò pou renouvle isi an la. Avan tou ke m ba nou enfòmasyon, gen yon vòl k ap fèt aktyèlman la an Ayiti, sòti o Brezil pou rantre. Vòl 17 lan, li konfime, li fèt pou moun ki te di ke vòl lan p ap fèt, yo pa kwè akoz de sa ki pase an Ayiti an. Vòl lan fèt, li konfime aktyèlman la, avyon an an Ayiti. Talè la, li pral dekole pou retounen o Brezil avèk moun ki gen viza, rezidans, etc. Kidonk, si w bezwen vwayaje mwa jiyè a, nou gen vòl 25. Pye kout pran devan, pa rete anpil plas. Si w gen viza oubyen rezidans, w ap jwenn biyè 25 jiyè. Ok? E mwa dout toujou menm jan ankò, gen vòl. Ok, tout bagay ok. Pou moun ki pa t vwayaje le 3 yo, le 3 nou konnen te gen siklòn an Ayiti, le 7 akoz de lanmò prezidan, akoz de lanmò prezidan e vòl lan pa t fèt, vòl sa a yo mete l pou 23, samdi pwochen k ap vini la, 23 jiyè, vòl sa a se pou moun ki te deja gen biyè. Si yon moun potko gen tikè davyon, potko achte pou sòti Ayiti, m pa kwè w ap jwenn nan vòl sa paske vòl lan te gentan full. Men pou ale, gen plas. Ok si w Brezil tou bezwen ale w ap kab jwenn nan vòl 23 pou w ale epi medam pa bliye cheve yo la an kantite agogo sa k nan tèt mwen an genyen 14 pous ladan l m pa menm kole yo m jis antre l nan tèt mwen wè sa menm menm bone m pa mete sa w gade la e pwent pwent les lan m pa menm tache l menm m jis antre afè m nan tèt mwen tankou yon chapo gaz kole gen tout kalite gen menm ti kouri kounya. Gen perik ki vin avèk tout ti kouri, yo vrèman bèl e mwen poste yo sou paj mwen. Epi kouri al swiv mwen sou Instagram, Carel K. Carel epi CA. Al swiv mwen sou Instagram. Ok, bon. E Nou menm ayisyen kote nou pase pwoblèm nan kò nou pi rèd. Kote nou pase malgre nou kite peyi nou pou pwoblèm, malgre kote nap viv yo toujou pwoblèm nan kò nou pou la pli bèl. E m pase 2 semèn la, map konvèse avèk yon seri de moun, kliyan, moun ki gen pwoblèm, moun yo pa konn kisa pou yo fè ankò, se mwen yap mande ba yon ide kisa yo dwe fè, kisa pou yo fè, paske yo pa konn ki kote pou yo pran, ki kote pou yo pa pran. Akoz de yon paspò. Ayisyen kap viv o Brezil, yon paspò se yon liks, se yon tèt chaje, se yon kaskèt chinwa jan yo di an. E aktyèlman la gen anpil paran ki te kite timoun yo an Ayiti. Ban m chita dwat. E ki te kite timoun yo an Ayiti. Moun sa yo, gen anpil nan yo ki achte randevou anbasad Brezil lan. E pa anbasad la y achte l non. Nan men raketè ki pran randevou a epi yo vann moun li 500, 400, menm 800, menm 1000 dola ameriken. Yon randevou yo bay gratis. Men moun yo tèlman nan bezwen, pri l ye an, yo achte l. Yo achte randevou a pou al depoze dokiman pou pitit yo. Brezil bay li gratis, Ayisyen vann li pou yon pakèt lajan. Sa se vi prive w, sa se biznis pa w, ou chwazi fè l, fè l. Men, yon sèl bagay, gen bagay ou fè ou p ap beni vre. Menm lè w wè w gen kay, ou gen machin, ou gen sesi, nan kondisyon sa yo, sa pa yon benediksyon. Madichon yo ye. Ok. Moun nan fin achte yon randevou. Gon mesye, l achte 3 randevou pou 3 timoun, 500 dola ameriken nan men yon moun Ayiti ki di ke l travay OIM. 1500 dola ameriken li voye pou 3 randevou, li achte randevou yo vrèman vre. Moun yo al depoze, paspò mesye an ekspire. Mesye a o Brezil, li gen 8 an Brezil, madanm li gen 3 zan. Pitit yo re an Ayiti. Paspò mesye an. ekspire, OIM, yo pa aksepte ke moun ki gen paspò ekspire depoze pou pitit yo. Ok, nòmal, m ka konprann. Men, ki jan de sèvis tou Leta ayisyen mete o Brezil pou yon moun renouvle yon paspò? Hein? Ki jan de sèvis? Paske moun ki renouvle paspò depi janvye, m kwè fevriye, a no jou poko ka jwenn paspò yo. Moun nan pèdi randevou yo. 3 randevou, pou kisa? Pou paspò. Mesye an rete nan yon vil ki rele, ay, m pa sonje non vil lan non. Lè l di m pou m tcheke yon biyè davyon nasyonal pou li, pou l achte yon tikè pou l sòti nan vil kote l ap sòti an, pou li ale Brasilia. Pou l al Brasilia, anbasad ayisyen ki o Brezil lan pou l al fè paspò an, pou l wè si l a jwenn yon lòt chans pou l al bay yon kòb ankò pou randevou. Yo ba l randevou mwa out pou l ale. Randevou wi, yo ba li mwa out pou l al fè l. Yo di l y ap ba li l 90 jou. Manti! Yo pa bay paspò 90 jou vre. Ok? Paspò k fèt depi janvye poko remèt. Mwen gen moun ki te fè paspò septanm avan yè la. Yo k leve peye avyon y al chèche l Brasilia. Depi septanm. Y al chèche paspò an Brasilia. Poutan, yo pran yon kòb nan men w lè w fè paspò a. Lè paspò a sòti Washington, paske m tande yo pa renouvle paspò, se Etazini yo voye fè yo. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen anyen lakay nou, menm yon ti machin pou fè yon paspò, se yon bil, se yon liks. Ok, ou voye l fè l jis Washington. Yo pran lajan an, ok, kisa yo fè? Yo pa voye l bay moun nan. Moun nan k al chèche paspò l jis Brasilia. Moun pwòch mwen, moun pa m. Yo pa t ap janm voye l. Septanm wi. Septanm a ki mwa? Kounye a la, kòm bagay sa yo se afè de gouvèneman ki vini, chak gouvènman k vini, yo voye yon moun. M ta swete ke nan jan de chanjman k ap fèt la nan gouvènman ayisyen yo, pou yo voye yon moun pou fè Ayisyen yo Brezil sispann pase kalamite pou yon vye paspò, pou yon paspò ke yo pa ka menm al la Sendomeng avè l, eksepte lakay ou ka rantre. Se yon mank de respè sa ye. Se pa respekte moun. M twouve sa trè trè raz pou antanke yon moun se Ayisyen ou ye, ou kite peyi Dayiti tèlman peyi a mal, peyi an pa bon, peyi a gen tout pwoblèm ladan l, pou moun yon kote pou l bezwen paspò l, pou l peye avyon, tikè davyon nasyonal o Brezil tèlman chè, ale retou, fòk moun nan manje, fòk li peye taksi lè l sòti èpòt pou l al anbasad, ok. Son pakèt lajan. Tout moun rete bouch fème. Pwoblèm sa yo ret gonfle la. Kòm depi w se Ayisyen w ap pale byen se lanmò yo wè pou ou. Depi w se Ayisyen w ap bay verite se sèkèy ou pou tou pran ap pale verite epi antere tèt ou. E konsa. Kounye a moun sa yo ki pèdi pakèt randevou, bezwen fè paspò, anbasad yo pa ka jwenn randevou, genyen k ale san randevou yo pa resevwa yo, kounye a randevou se konbyen mwa yo ba ou pou ale, lè w fin ale ou depoze l lan, ou pa konn sou konbyen mwa y ap ba ou paspò sa. Bagay sa dwe chanje, vye sistèm kokorat sa dwe chanje. M ap gade lè mesye an rele m lundi an ap kriye pou afè paspò sa pou randevou timoun yo l pèdi an pou paspò l bezwen al fè mwa dout epi lè m ba l pri tikè ankò l rele anmwe li di l al nan 2 ajans ankò menm kout baton an okontrè gen kote l ale l pi chè tikè nasyonal ok ale retou vil li ye a pou al Brasilia e 4 5 è de tan avyon. Ale sèlman retou prèske 10 è tan avyon pou al kouche yon paspò epi pou tann 1 an pou yo ba ou l. Menm si ta vin gen randevou moun sa ap tou echwe, timoun sa yo poko konn ki syèk y ap vini pou yon paspò. Èske n tande? Kounye a la, yo pa ka kreye yon mwayen. Egzanp, lè w se brezilyen, lè w natiralize oubyen lè w gen yon pitit ki brezilyen ou brezilyèn, w al fè yon paspò o Brezil, jodi pou demen oubyen sou 3 jou, yo ba w paspò an. Nenpòt vil ou ye, Yo ba w paspò a. Menm anbasad Brezil ki Sendomeng, gen timoun ki fèt o Brezil, paran yo al avè yo Etazini, yo depòte yo, paspò timoun sa yo ekspire, Sendomeng yo fè paspò yo ba yo dan limedya. Èske nou menm Ayisyen tou nou pa ka gen menm aparèy sa yo fè paspò a, nou pa ka posede l tou? Pou kantite pèp, pou kantite Ayisyen k ap viv Brezil, m pa konn Chili si l konsa. M pa konn Chili, Ayisyen k Chili yo lè yo bezwen fè yon paspò, si se sou 1 an pou yo jwenn li, si se avyon pou yo peye pou yo sot nan lòt vil pou antre Santiago, m pa konnen. Èske yo pa ka fè paspò a o Brezil tou, omwen yo ta bay moun li nan yon mwa? Oubyen voye fè l an Ayiti, paske moun Ayiti jwenn paspò yo, gen moun ki fè paspò menm jou. Mwen an 2010, m te fè yon paspò menm jou an m al Pòtoprens, yo fè paspò a pou mwen, paske depi w gen gwo kontak, gwo otorite dèyè w, y ap fè l pou ou. Menm jou a yo te mennen m, yo te ban m yon kontak, yo fè paspò a pou mwen menm jou an. M te rive twò ta, m rantre 4 è oubyen 3 zon bagay konsa, nan demen yo di m vin pran 9 è lè yo premye ouvri. Gen moun, gen Ayisyen ki soti isi y al Ayiti, y ale nan yon vòl, yo tounen nan yon vòl, y al fè paspò a, y al fè l. Yo peye yon tikè davyon 5000 konbyen reais pou al kouche yon paspò. Poukisa yon anbasadè, ok, yon anbasadè ki o Brezil la pa ka kreye yon mwayen pou fasilite bagay paspò sa? Gouvènman k voye yo a, èske yo pa ka mande lajan pou paspò a fèt o Brezil oubyen fè yon akò a peyi Brezil, menm jan brezilyen an li menm li top, li fè paspò jodi pou demen an, èske yo pa ka itilize sa? Yo pa ka fè yon pèp soufri konsa? Pou moun nan ap kriye antanke granmoun, poukisa l ap kriye? Yon paspò l bezwen renouvle. Bon, gen yon dam menm ki gen yon, dam sa te voye yon odyo pou mwen, m regrèt m pa t save non dam nan pou m t al chèche odyo a. Li di l rele anbasad la, l fè yon pakèt pale, se malonèt moun anbasad ayisyen o Brezil la ap fè fi an, paske li di li gen randevou pitit li pral depoze an mwad out, paspò l ekspire, èske yo pa ta ka ba menm yon otorizasyon pou l ta voye OIM pou l ta depoze a? Se tout an malonèt, se rache fi a, yo pa gen sesi, yo pa gen sela, yo pa gen kwèt makwèt. Pou nou areta konsa non mond. Bagay la fè mal menn. Ou pa ka, bon, ou pa, tout kote pou fon paspò se plop plop. Sa k pi di an ou pa mande l gratis, yo fè w peye. Si paspò a te fèt 800 real, fè moun peye l 1000 kounya pran 200 sa yo, si se yon machin, bagay pou ki fè paspò a se pou yon bagay ki, m te ka di ki enposib a fè. Men machin sa nou pa ka achte l tou, oubyen nou pa ka lwe youn, oubyen nou pa ka fè yon akò avèk kote yo fè l lan pou fè paspò an. Gon brezilyèn ki travay nan biznis mwen an, sekretè biznis mwen an se yon brezilyèn li ye. Lè dam nan rele m nan te, mesye an rele m, madanm nan ap kriye anba, mesye ap pale avè m, telefòn nan te sou spikè. Fi a ap kriye a yon ògèy, a yon raj. Lè l fin pale nan telefòn, brezilyèn nan di m, kisa, poukisa l ap kriye konsa, kisa k pase? M di se yon paspò l bezwen fè. M twouve sa wont, men m lage l san filtè jan moun yo di an. M di men ki, men kijan, men kijan, men kijan, men kijan, men kòman yo trete nou Ayisyen o Brezil pou yon paspò. Hein? Nou menm Ayisyen ki o Brezil, ki Chili, nou pa dwe chita chak anbasadè yo voye ba nou, kite yo ranse a figi nou, fè sa yo vle. Mwen ta swete sa k ap vini an, paske chak eleksyon yo voye moun pa yo. Yo chache azouzwèl parèy yo, yo voye pou vin la, pou vin bay moun pwoblèm. Moun nan chita jiske li reprezante w an poutan pou jwenn yon sèvis, pou fè 1 an ap tann yon paspò. 1 an pou fè, pou bay fo paspò depi janvye, men nou an jiyè, jiyè prèske fini. Yo di w Washington poko reponn. Yon ti paspò, epi avan Ayisyen an pale w, nou se premye pèp nwa endepandan. Nou premye pèp nwa ki nan esklavaj toujou. Sa se esklav li rele. Paske ou pa ka o Brezil pou voye fon paspò Washington, pou voye fè paspò Ozetazini, Washington poko di anyen, e menm tande gen refi ladan. Refi kisa? M ayisyen m fè paspò, epi l gen refi ladan, tèlman yo pa konn ki pawòl pou yo ba ou. Gouvènman sa gen pou vini an, lè gen eleksyon y ap voye yon anbasadè pou bay Ayisyen paspò yo omwen 15 jou oubyen 8 jou pou pi plis. Sinon se pou tout Ayisyen o Brezil met tèt ansanm pou n al fèmen pòt anbasad ayisyen sa k o Brezil la paske l pa itil anyen. Mwen menm m pa manje nan bòl pèsòn. M pa bezwen djòb pyès kote sa yo, depi se bwat leta ayisyen m pa bezwen djòb ladan yo, menm lè yo t ap peye milyon m pa bezwen. Si yon pwoblèm grav konsa tout moun ki gen bouch pou pale yo, moun ki gen plis bagay, kòm medya ayisyen p ap tande, se lè gen yon lanmò, yon ka grav, yo tande. Men m p ap ba nou manti, ayisyen ki o Brezil yo, Bagay paspò sa fòk li chanje kòm kounya pa gen prezidan pa gen anyen nan peyi a peyi a lage kòm yon savann se goumen yap goumen pou pouvwa m ta swete ke m pap pale pou lòt peyi m pa konn doulè lòt peyi map pale de doulè ayisyen kap plede rele m tankou gen moun ki rele m yo konnen ke m gen yon travay ke gouvènman ayisyen peye m oubyen m son reprezantan m pa anyen mwen menm ti kòb biznis mwen map defann sou Facebook. Mwen bay enfòmasyon jan l ye. M pap travay anbasad ayisyen an, m pa gen relasyon yon seri de pouvwa anbasad lan pou m ta di l. Paske gen moun ki ekri m ki menm vle joure m. Se kòmsi m ta di w mwen responsab, se kòmsi m ta di w mwen responsab sa y ap fè yo pase anbasad lan. Se kòmsi m ta di w mwen responsab lè yo rele anbasad la yo fèmen nan figi yo. M pa responsab, m pa konn anyen de anbasad ayisyen ki o Brezil lan. M pa konn anyen, anyen, anyen. M swete ke yo chanje vye konpòtman kokorat sa, paske se yon konpòtman kokorat li ye vre. Moun nan pa ka fè yon paspò depi ane pase mezanmi. Pou wap di Washington poko di anyen, rele Washington nan di l fout remèt paspò moun nan. Fè moun nan bay, ou pap mande Washington, èske Washington nan e gratis kote yo fè l Ozetazini an yo fè l pou moun yo non. Moun nan peye prèske 1000 reais pou yon paspò. 200 konbyen dola ameriken pou l peye pou paspò l, pou l ap kriye, pou l ap jeme, pèdi tan. Moun, gen moun ki menm gen imèl, menm son moun pou l al kote pou peye yon imèl, fè l pou li. Mwen menm, pou m ta chèf yon kote, pou m, mwen tout sa m ap fè m fè l byen. Se sa k fè m fèt 7 jiyè. Sa vle di m son moun ki pafè. Tout sa m ap fè, fò m fè l byen. Pou m ta nan yon pozisyon, pou yon gouvènman ta voye m, gen pwoblèm nan konn ki sa l ye? Gen anpil nan yo ki pa ka kob la gouvènman ayisyen an Ayiti, paske imedyatman yo ta di pwoblèm nan, men kòman l ye, men kòman l ye, men ki jan m vle rezoud li, se revoke y ap jis revoke w, voye lòt pa yo k ap vin kache pou yo. Ou konprann? Epi, lè w gen jan de pwoblèm sa yo, Brezilyen te konn fè paspò pou Ayisyen, gon seri de paspò po jòn, federal te konn fè pou Ayisyen, w al fè l. Ayisyen an tèlman mal, yo vin goumen ak federal Curitiba, yo bloke l. Sou yon semèn wi yo ba ou l. Sou yon semèn yo ba w paspò w an. Ebyen, menm moun sa yo tou, fon, Brezil se yon peyi ki solidè avèk etranje. Brezil renmen Ayisyen, tout Yo fasil, bon yo bon rezidans. Ayisyen an vini sou 8 jou, sou 3 jou, sou 4 jou. Li gentan gen pwotokòl, li gen rezidans. Gen moun ki gen 8 jou Brezil, ki gentan gen rezidans. Gen moun ki gen yon mwa Brezil, ki gen rezidans. Ki gen tout dokiman. Epi ou Ayisyen, ou pa ka jwenn yon vye paspò. Yon vye paspò, m di li, bon kisa paspò, kote ou ka al ak paspò sa? M pa kwè e pa paspò k pi raz nan mond lan non, menm la Sendomeng yon kote w al a pye, fòk ou gon bout viza sou li. Ou pa ka al a paspò ayisyen an. Lè m lakay mwen Tomasik, m ka al Sendomeng a pye. Depi w travèse fwontyè a, se a pye w ye. Depi w travèse fwontyè a, e Sendomeng ou rive. Fòk ou gon bout viza sou li. Epi menm sa nou pa ka bay li. Gon pakèt moun la o Brezil ki twomatize pou randevou yo pèdi. Anpil, anpil, anpil timoun pèdi randevou. Gen anpil randevou k pran toujou ki pral pèdi yo. Pou sèlman yon paspò. Lè yo mete minis y ap mete a, lè gouvènman e tèt chat ki pral rantre la, paske tout se menm yo ye. Mwen m pa gon politisyen ayisyen m ap pran pou moun. Menm lè ke moun nan t on bon moun, li sòti nan yon fanmi ki bon, ki edike, ki respekte moun, ki onèt. Imedyatman l antre nan politik an Ayiti, li p ap menm moun nan ankò. Kwè m si w vle. Imedyatman l antre nan palman ayisyen sa, nan chèz kòwonpi, chèz modi sa yo, li gentan tout bèt, tout animal. Mi te mèt frè m, mi te mèt papa m, ou te sa w ye pou mwen. Depi se politisyen ayisyen w ye, m pa kwè nan ou. Ou te mèt bon moun. Ou te mèt bon moun, depi ke ou antre nan zafè politik peyi sa, m tou mete w atè. Paske lòt yo ap enfliyanse sou ou. Genlè kote chanm depite, chanm sena a, se yon chanm ke yo ta dwe kraze nan miyèt moso, rekonstri lòt, met lòt, met lòt, se yon chanm modi li ye. Paske pa gen youn, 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 youn ki bon. Yo p ap fè anyen ki an favè pèp. Tout se afè pa yo. Ou pa ka yon pèp, ou kite peyi w pou pwoblèm, ou vin yon kote pou w ap soufri pou yon ti paspò. O Brezil bay Ayisyen rezidans nan yon mwa 15 jou. Epi Ayisyen an pou l ba w yon vye paspò ou deja genyen pou al nan peyi w pou regle afè w. Gen bagay w ap fè se foto paspò yo mande w. Yo pran 1 an pou yo ba ou l si w gen chans. Sa se yon mank de respè li ye. Menm brezilyen sa, lè w fè paspò, ou fè paspò w, lè w gen nasyonalite brezilyen, brezilyèn, ou se yon lòt monn. Oubyen lè w gen yon pitit ki brezilyen, ou bezwen fè paspò pou li. Si n kwè m manti, mande ayisyen k anba live lan la k natiralize yo, mande ayisyen k anba live lan la ki fè pitit o Brezil pou yo fè yon paspò, èske se konsa? Bon, si w al fè paspò, ou di ou gen vwayaj make. Premye kesyon yo poze w, ou gen tikè davyon pou al vwayaje? Si w di wi, bon, si w di w pral vwayaje aswè an la, y ap ba ou l menm jou an. Malgre ou di non ou p ap vwayaje, ou pa gen tikè achte, ou jis fè paspò an, 2 jou yo rele w vin pran l. Poukisa anbasad ayisyen sa tou pa chèche fè yon akò? Paske ou pa ka Brezil w ap voye fè yon paspò Washington. Èske Brezil pa gen materyèl pou fè yon paspò pou ayisyen? E kesyon sa m ap poze tèt mwen. Èske se klè yo pa wè oubyen sa pa vin nan panse oubyen Etazini ba yo l gratis oubyen Brezil mande yon taks? Ebyen taks sa fè nou peye l. Nou pa gen pwoblèm pou nou peye yon sèvis ke nou jwenn ki bon. Tout moun sou sèl bagay, tout moun sou sèl bagay, paspò, paspò, paspò. Semèn sa la bagay la choke m plis pou fanmi sa yo k ap kriye, ki pèdi randevou pou pitit yo anbasad Brezil lan jis paske yo ayisyen, jis paske yo gon maudit paspò ayisyen yo bezwen fè yo pa ka jwenn li. Yo kouche l yo pa ka jwenn li. Pou yo fè l, se yon tèt chaje. Moun nan pa ka pèdi travay li pou al fè yon paspò Brasilia. Si w pa ret Brasilia, ou pa ret nan yon vil ki tou prè. Se yon sakrifis pou w fè. Se yon sakrifis pou w fè. Sakrifis sa a mande lajan, l mande tan. Gen travay ki p ap otorize w pèdi 2 jou travay. Pou al fè yon paspò, ou bezwen al jis Brasilia. M pa gen pwoblèm ale a, men fòk moun nan omwen l ta ka jwenn li. Imajine w, yon moun gen yon randevou jis an mwa dout, depi an mwa jwen l ap kriye. Yo gentan tou di l li p ap gentan jwenn paspò a si l vin fè l. Dam nan ta kouri desann Ayiti pou l al fè paspò, bon vòl ap cancel, li pa vle peye tikè pou l al fè paspò, pou l fin fè paspò epi dat randevou gentan rive. Se swa ke gon anbasad ayisyen o Brezil ki reponn a bezwen nou yo oubyen pa gen menm. Si pa gen, tout moun ap konnen pa gen, lè paspò nou ekspire, tout moun a desann Ayiti al fè paspò. Paske Ayiti ou pa bezwen pase pa moun pou yo fè l pou ou. Menm lè yo te mete lòd, o wi moun pa ka fè paspò pou moun se pou ale manti. Peye rakèt w ap jwenn li plop plop. Ke pa genyen, yo tou entèdi sèvis sa. tou di ke pa ki sèvis renouvle paspò o Brezil ankò, epi tout moun konnen yo la, yo jis la. Paske kèlkeswa pwoblèm yon Ayisyen genyen, se anbasadè an y ap rele. Se yo k reprezante nou. Men reprezante nou yon lòt fason tankou moun. Avan tout bagay pa gen kòb, pa gen kòb. Peyi a pa gen kòb, pa gen kòb. Mande! N ap mande lòt kote epi nou pa ka mande la ki tou prèt pou ede nou. Alò si ke moun sa yo te sou regle yon bagay serye vre, yo pa ta ka fè yon akò avèk gouvènman brezilyen an, jan Brezil solidè avèk etranje, sitou nou menm Ayisyen, pou yo pa. Ouff! Washington pou yo voye fèl. Anvan yo pale Washington poko di anyen. Anpi epi anvan yo pale se Etazini k fè yo sesi, Etazini k fè yo sela, epi tout bagay nan fif Etazini yo kole. Fè efò pa nou. Vire tounen m tande se Etazini k fè Ayiti jan l ye a, Etazini sesi, Etazini epi nou pa ka nou yon ti paspò e lakay li pou nou voye fèl, nou pa ka dekwoke nou ladann. Pase moun nan grimas monchè. Mwen menm si m pa yon kote, m pa yon kote. Si m ka chèf, m chèf. Si m ka chèf, m chèf. Si m ap dirije yon bagay, m dirije l. M parèt tout kò m, m parèt byen. Men m pa ka la m pa vo anyen, ke m retire tèt mwen. Konsa m fonksyone. Si yon gouvènman voye m travay nan yon peyi, fò m ka reponn a, fò m ka egzije w, nou bezwen tèl bagay, fò m ka pote yon chanjman. E pa jis ou tande m tèl kote tankou yon zonbi, p ap regle anyen. Sa e pase moun nan tenten. Nou fè pèp lan rayi tèt li menm lè l pa la. Nou bay Ayisyen an depi tout kote l ye pou l pa janm tounen ankò. Paske nou, moun nan sòti pou jan nou mal, jan n ap mal fonksyone, jan nou mal dirije yon peyi, jan nou pa panse avèk sa k pi mal yo. Pou tèt nou sèlman nou panse. Epi malgre moun nan ki bay kite ti bout tè a pou nou, li pati yon lòt kote, pwoblèm nan kò l pi rèd. Kèt mesye. Non, mwen m pap ba nou manti, Ayisyen se pou nou ouvè grenn je nou, ouvè mwèl tèt nou. Lè yo voye yon anbasadè, yon anbasadris pou nan peyi kote n ap viv yo, yo pa ka ba nou sèvis. Se pou nou denonse sa. Se pa ret kriye nan telefòn, vin kriye nan WhatsApp. Mwen, m pa ka fè anyen pou nou, mwen m pap bay mesaj la. Dayè yo pap menm wè sa m ap di an menm. Yo pap menm tande sa m ap di an. Se pèsekite yo sou rezo sosyo yo paske moun sa yo pi aktif sou Facebook ke nou menm. Kandida yo, tout moun ki konsène nan peyi Dayiti, bann jounalis sa yo, e tout nèt, yo pase plis tan sou rezo sosyal yo ke nou menm wi, pase yo pi epav, yo pa gen anyen y ap regle, nou menm n ap pete fyèl nou, n ap redi travay, yo menm yo pa gen anyen y ap fè. Yo pase tout tan yo online. Kòman fè depi yon bagay pase yo gentan bay yon repòtaj, oh tèl bagay fè aktyalite sou rezo sosyal, sou rezo sosyo. Ebyen, se ke yo aktif, yo wè, yo konnen, yo konnen tout bagay k ap pase, se ke menm jan tou, anba live nou konnen. Tout moun nou konnen ki trè koni sou rezo sosyo tankou Facebook, lè n ap pran Fernando, lè n ap pran Morvan, lè n ap pran kiyès ankò, tout moun lè yo live yo gen 10 000 moun, Blondine, Florence, lè tout moun sa yo live, tout gouvènman an anba live yo. Tout moun ki responsab peyi sa, ki jwe yon wòl nan peyi sa, ki la pou ede nou, yo la. Nou pa konn anba ki fake paj yo ye. Yo kreye plizyè fake paj pou yo veye sa k ap pase, paske se yon bann enpav yo ye, pa gen anyen y ap fè. Ebyen, menm jan tou, yo wè tout. Pa egzanp, lè yon bagay pase, yo gentan wè kot pèp la kanpe. Yo wè kisa pèp lan renmen. Sa l ye, yo chita, y ap li kòmantè. Se nan moman sa tou nou menm pou nou pwofite, menm lè ke sa p ap sansiblize yo, pou nou ekri, di tèl, tèl moun, tèl moun e pa anyen l ap regle pou fon paspò tèl kote, se sou 1 an, se nan, se yon kanpay pou n fè. Se yon kanpay pou n fè. Nou pa sonje lè bagay Copa Airlines te bloke tout moun Ayisyen pat ka vwayaje. Nou te di sa, malgre Claude te leve l al Panama, l pat al regle anyen, men l te ale kanmenm, se ke l te jwenn mesaj lan. E menm jan tou, nou dwe fokis konsa. Si nou ret ap plenyen, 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 Afè nou p ap janm rezoud. Gen de moun ki pa bezwen paspò sa ankò. Gen moun ki pa bezwen l la pou yo fè l. Depi w gen lòt nasyonalite sa pou fè l. Li pa vo lapèn pou w ap fè tansyon touye w pou yon bagay ki pa menm itil pyès kote, ou pa ka al avè l. Ou pa ka al avè l kin kote. Non monchè. Bagay sa yo pa enteresan. Èske n tande? E menm jan tou, jan m di nou an, se pou nou ekri, ekri. Mwen m fè l tou mwen menm. Gen de mesaj m bezwen fè pase, se lè moun sa yo live, m ekri l, m met emoji ladan l. Lè w ap ekri yon mesaj pou atire atansyon yon moun, sitou anba live, ou dwe met yon emoji, emoji an diferansye mesaj la, menm moun ki live lan, zye l p ap pa tonbe sou li. Paske menm yo menm lè yo fin fè live yo, y al revize live yo pou yo wè si yo t ap byen pase, si yo te byen pale nan live lan. Yo p ap reponn Wideline Etienne. Yo p ap reponn. Dayè ba konbyen moun k ap travay anbasad sa? Bon menm anplwaye yo p ap pran, menm moun ki vle bay sèvis volontè yo pa vle. Omwen pou ta menm reponn telefòn pou fè moun yo favè. Lè w ekri yon imèl, yo reponn ou sou 4, 5 jou. Si w ranse, yo mete w, yo met nòt wouj pou ou, yo bloke w. M gen plizyè moun mwen yo bloke anbasad ayisyen ki Brezil la. Moun nan ekri yo, moun nan ekri yo, genlè moun nan pike yo kèk bagay. Epi moun sa chak fwa l ekri, se yon mesaj otomatik wouj ki monte. Se pou nou menm ki o Brezil, ni Chili, tout kote nou ye ke pwoblèm sa yo ap mal prezante, se pou nou mete gason sou nou. Mwen p ap ba nou manti, gen de pozisyon m pa ladan l, gen de bagay ki pa rive m, paske m pa nan pozisyon an. Men, nan, avèk teknoloji sa, tout bagay ou filme l, ou mete l sou rezo sosyo, kòmanse rele anmwe devan anbasad lan la, epi w ap filme. Lè w ap rele anmwe, y ap parèt tèt yo, y ap soti deyò. Filme yo, epi lage l sou tout Facebook. Pale pòtigè, pale tout lang, paske brezilyen ap pran l tou met sou medya pa yo an. Di ke ou bezwen yon paspò ou fè, men 1 an ou vin chache l ou pa ka jwenn li, filme yo, filme figi yo, met sou rezo sosyo yo pou yo chache travay pou yo bay tèt yo. Paske mwen m pa ka konprann kòman pou fè yon paspò depi prèske 1 an ou pa ka jwenn li. Se Washington, di Washington remèt lajan pou yo fè l lòt kote. Ki pwoblèm sa? Pou moun pèdi yon randevou pou l bezwen rantre pitit li pou yon paspò, jis paske manman timoun nan paspò l ekspire, timoun sa pa ka jwenn viza Brezil pou l vin jwenn granmoun li. On peyi tèt anba, on peyi katastwòf, pou yon timoun deyò, paran l fou isi an la, l ap redi travay, li peye kòb li pou l fè paspò, epi pou l pa ka jwenn li. Tout moun ret bèkèkè. Tout ret bèkèkè, tout jounalis Brezil yo, tout moun ki gen plis moun ap swiv yo, yo p ap pale de bagay sa yo. Tout moun ap defann enterè yo. Men lè w ede yon moun ki pa kapab, ou vin gen plis. Lè w pase mesaj pou youn ke mesaj li an pa ka pase, plis moun k ap nan antouraj ou ap beni plis tou. Gon ti dam la ki di m li fè aksidan, pye l kase, ponyèt li kase. Li bezwen fè paspò an. Omwen moun sa te ka gen priyorite paske son moun pwoblèm li ye. Si l leve l al Ayiti la, on paspò Ayiti e 3000 oubyen 4000 dola yo fè l wi. 3, 4000 dola ayisyen yo fè on paspò wi an Ayiti. Paske si w al fè l ou menm ou leve w ale kote a, kòman yo kote yo fè paspò Ayiti, kòman l rele menm? Yo, ou pap janm jou ka fè l, fò w pase pa raketè. Ou pa bay yon raketè yon sòm kòb. Ou pap janm jwenn li. Ou pap janm jwenn li si w pa peye raketè, tout bagay Ayiti se raketè pou peye. M pa konn poukisa leta egziste nan peyi sa mwen menm. Tout sa pou fè fò pase pa yon moun. Ou bezwen yon dokiman dcpj, fò pase pa yon raketè. M santi m ta met dife nan tout nèt. Franchman. Paske ou pa wè poukisa? Tout ti bagay ou bezwen fòk ou peye yon moun pou fè l. Mwen janm konnen m frekante biwo isi Brezil. Tout gwo biwo, tout brat leta, tout sa w bezwen. Pa bezwen pase pa pèsòn pou fè l. Gen de bagay w ap fè yo mande w nenpòt 7 ou 8 bagay ki rele kazye jidisyè. Chak kote yo gon kote pou fè l. Ou jis monte sou entènèt, ou fè, ou kadastra. Ou kadastra epi ou leve w al fè l. Ou pa peye pèsòn, ou jwenn afè w byen klasik, plop plop. Kòm nou menm se nou k pi an reta nan tout bagay nan mond lan. Gade sa k pase la kounye a. Se la m pral wè vre. Èske nou kondane pou nou mouri jan nou ye an? M pral wè, m ap swiv. Mwen m pap apiye pyès kandida ankò. Te mèt sa w ye a w al kandida zafè w ki mele m. Kandida kandida w moute sou pouvwa w grennen chet ou jan w vle. De boul je m ap swiv, kòm dabitid. Pou m wè èske pap gon chanjman aprè sa k pase la. Èske sa k ap vini yo pap pran konsyans de eta peyi an ye, de eta pèp lan ap soufri? Èske yon ti kal konsyans pap touche yo pou yo pa panse a fanmi w sèlman? Lè w mouri ou pa pral a anyen. Tout sa w ap kouri pou anbrase, pou pran tout met anba gwo fal ou a, ou pa pral a anyen. Gade yon seri de videyo k ap sikile, mesye. Youn nan regretman ke m genyen, m pa t janm konprann si Ayiti, si Ayiti se konsa l t ap fonksyone, si se, si se, si se, si se, si se, si se bagay prive k te mèt Ayiti. Mwen m panse Ayiti se te pou Leta. Men tout, e aprè, kounye a wi m ap konprann sa mwen menm, pòdyab. Eskize mwen. Gen moun ki di konsa m te konn ap joure Jovenel. Nòmal, m te konn ap joure pou jan peyi ap fonksyone. Mwen se pou sa m te konn, m pa t rayi l, m pa t mande lanmò pou li, jamè. M te rayi eta peyi an vin ye. Tout jounen yon asasin, tout, chak jou yon moun mouri. Afè kidnaping sa te fin avè m nèt. Chak jou leve yo kidnape yon moun, vyole yo, bat yo, maltrete yo. Epi leta la, prezidan la, chèf polis la, anyen pa ka fèt. Bandi, bandi an sou moun pase sa m pa konnen, anba je nou la, anyen pa ka fèt. Pa gen yon moun ki t ap dakò. Pa gen yon moun ki t ap aksepte pou yon peyi nan nivo sa. Se kòmsi pa gen moun k ap dirije l, pa gen anyen, se yon savann. Men se aprè m ap vin konnen, aprè lanmò prezidan m vin konprann kòman peyi an te ye. Enben, kòm je pèp lan, tout moun konnen kounya. Tout pèp ayisyen konnen kòman Ayiti t ap dirije, kòman Ayisyen te fonksyone. Gen anpil sekrè k vin deyò, gen anpil videyo tou m vin konprann yo aprè. Mwen m panse se pawòl prezidan t ap bay, pawòl tafya. Poutan l te konn sa l t ap di yo, se an daki l t ap pale. Men mwen pa ka pale an daki voye pwen sou moun bagay. M di w li klè. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w. Hein? Pa gen moun ki t ap aksepte pou wè peyi w rive nan yon nivo konsa. M renmen Ayiti anpil. M renmen Ayiti. Wè lakay mwen tout jounen y ap griyen dan sou mwen. Tout frè m yo, tout moun. Di m yo p ap janm met pye nan peyi konsa. Mwen tout tan m ap di m pa wè lè pou Ayiti bon. M santi m byen lè m al lakay mwen. Lè m Ayiti, m tèlman santi m alèz, m santi chak mwa pou m ta ale. M pa konn sa k fè sa. M gon santiman trè fò pou Ayiti. Gen de lè m kouche m ap panse a menm vye pye bwa yo, pye mango, menm ti zwazo k ap pase anlè m konn m konn ap panse, m pa konn sa k fè sa. E vre wi. Se pa fòt mwen. Men, tout moun ou wè k deyò, se pa kè moun nan k ta vle mete l deyò. E kwè m si w vle, si Ayiti ta chanje, Ayiti ta gen sekirite, pa ta ka gen ti bandi si sa yo k ap mache sou moun. Tout kounye a, bon, m ap gade yon videyo avan yè, mesye dlo sot nan zye m. Mwen menm m p ap ba w manti. M ta prezidan Ayiti yon jou, m pral nan lanfè, paske fò m ta, fò m ta fin avèk tout dezòd sa yo. Jan yo vle a, fò m ta met fren nan tout. Men se domaj mwen se kretyèn, m ap travay pou syèl, gen de plas m pa bezwen. E vre wi. Nèg la fon masak yon kote, rache polisye met nan bourèt, ap pwonmennen sou tout Facebook pou yon manman ap viv kò pitit li konsa, pou yon madanm ap viv kò mari l konsa. Pou yon tonton, yon frè ap gade kadav pitit li tounen vyann, vyann wi, Nan bourèt ap pwonmennen. Epi ti bandi an la ap fè live, fè videyo nan figi moun. Ou pa t ap la ankò! Pa pase figi m nan rans, se swa m te chèf oubyen m ba w pouvwa, m ba w palè a. Pou yon moun jwenn mwayen, kounye a yo atis entèl pale non. Moun k ap sakrifye moun, k ap kidnape moun, touye pitit moun tout jounen yo wi. Ba yo live. Oh entèl rele m non, m pap site non kokorat sa yo. Entèl non, bagay enèvan menn. Moun konsa se andan penitansye pou ta pije pèn ou. Tout gentan bliye, ayisyen bliye vit mesye. Bliye vit, se sak fè nap pran nan yon lòt pèlen ankò. Depi yon bagay pase 2 3 jou, yon lòt pase, yon lòt rantre. Wè jan tout moun se prezidan, talè la yo gentan bliye kòman yo sakrifye prezidan. Yap bliye moun ki fè krim tout bagay, kòm bagay rankèt sa talè menm tande nou pap tandel ankò. E konsa bagay yo fonksyone. Ebyen, kisa? Si m chèf, m chèf, m pa chèf, m pa chèf. Si m on kote, m on kote, m la, m la. Si m jwe tèl wòl, m jwe l nèt. Menm nan yon relasyon. M konnen se mwen k ofisyèl, mwen k alonè. Tout kò m parèt. Te mèt gen 50 lòt aprè oubyen avan akote m la, ban m tèren an, m pa bezwen konnen. Bon, mezanmi, m pat ka pa live jodi an pou m pat pale de bagay sa yo. Jean Robert Docimis, m ap pale avè w talè, m pa vrèman konprann mesaj ou an non. Mezanmi se konsa, nou menm Ayisyen ki nan tout mond lan, kèlkeswa kote nou ye, tout moun wè, tout moun tande, tout moun ap viv sa k ap pase la yo. Se yon moman pou Ayiti jwenn chans li. Se yon moman pou tout moun ki kite fanmi yo dèyè rale yon souf a move nouvèl. Gon pakèt moun gen ki gen pou depoze anbasad. M tande yo rete kafou oubyen ki kote sa, pa gen wout pou yo soti pou yo pase matisan pou yal ki kote pou yal depoze. Fòk bagay sa yo sispann, fòk bagay sa yo fini. Jeannot, non mwen m son konsa m ye mwen menm. Wè mwen m son moun, m pa janm griyen danm pou granmèsi mwen menm. Tout, wè gen anpil moun ki di oh m pa janm renmen ri, m pa m toujou min. Konsa m ye, natirèl. M pa ka fòse ri pandan m pa gen ri, fòse ri, m pa, non, m vin pale yon bagay serye, m ap pale bagay serye. M vin pale yon bagay serye, m ap pale yon bagay serye. M vin ri, m pa vin bay blag, m pa imoris, m pa vin fè moun ri, m pa ka vin ri. Paske nou menm Ayisyen nou soufri twòp. Anbasad Ayisyen ki Brezil la, yo dwe chanje vye sistèm sa. M pral kanpe live lan wi. Fòk yo chanje vye sistèm sa, fè moun pase kalamite pou jwenn yon bout viza, yon bout paspò an. Fòk yo chèche yon mwayen pou fasilite moun yo. Epi menm yo menm tou, yo pa santi sa deranje yo pou yon moun ap rele w nan telefòn vire tounen, moun yo ap pale lèd e m konn Ayisyen an pap manke w. Lè l gen pwoblèm li bare sa k vini nan bouch li l ap di w. Pou w ap sipòte moun ap ekri w konsa, rele w konsa, manke w dega. Gen moun ki konn mande m imèl anbasad la. M di, m genyen l m bay moun nan, o m pral met nan bòl yo, m pral met nan lavi yo. M tann paspò a twòp. Men si te gen yon sèvis vrèman vre, pa t ap gen tout sa. M pa t ap kab travay nan yon enstitisyon konsa mwen menm. M pa t ap kab travay anbasad ayisyen Brezil lan. Pou m ap resevwa jan de apèl sa yo, pou m ap resevwa jan de mesaj sa yo, l pa t ap rete m byen. Se swa ke nou te fèmen definitivman, pa gen anbasad la ankò, oubyen ke gouvènman te met yon fason pou paspò yo fèt. Oubyen m te demisyone. Konsa m ye. Se swa ke ou fè afè w byen oubyen ke ou bay vag. Se swa ou mete yon aparèy. Mwen twouve bagay sa menm lè ke yo pa t ap ka achte l. Men omwen yo te ka fon fason a Brezil. Brezil t ap dakò. Pou e jis jis Etazini yo voye fè l pou yo ka woule moun pi byen, ba w pawòl di l poko vini. Menm jan an ok. Si yo konnen yo pa konnen, mande yon moun ki natiralize oubyen mande yon Ayisyen ki brezilyen, mande oubyen al federal. Mande lè w fè yon paspò konbyen jou aparèy sa k fè l la bon. Kòman l fèt, kijan l ye, fè l pou nou tou, montre pa Ayisyen an y ap kopye l menm jan. Y ap fè l menm jan, y ap bay li. Poukisa yo pa fè l konsa tou? Èske se kòb lan k twòp? Bon, moun Chili bay twòp piyay. Se fèmen pou n te fèmen anbasad sa. M manifeste devan l chak jou paske nou plis. Gen plis Ayisyen Chili ki ret Santiago, ki tou prè anbasad ayisyen an, yo te ka fè yo konprann jòj pi byen. Men o Brezil li difisil paske Ayisyen pa ret Brasilia, anpil Ayisyen gaye o Brezil. Brezil anpil, Brezil vas, li lwen. Ayisyen rete São Paulo, Curitiba, Mato Grosso, Porto Alegre, Manaus, kote sa yo, tout lwen, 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 lwen a Brezil. L ap difisil pou yon pèp ta regwoupe pou mande yon solisyon nan anbasad sa. Antouka, e pral gen eleksyon m kwè an septanm. Septanm ap gen eleksyon. M sur et certain, moun k ap travay la kounya yo, yo p ap kenbe yo. E konsa yo ye. Yo p ap kenbe moun sa yo. Y ap voye yo ale pou yo vin met lòt pongongon. Pongongon sa y ap vin avè a, se depi kounya pou nou kòmanse met grif nou deyò. Kòm Ayisyen pa gen sa k rele tèt ansanm, pa gen inyon, m pa kwè gen menm yon bon òganizasyon Ayisyen o Brezil tankou pou ta fè yon seri de bagay. Si genyen tou m pa konnen, kòm Ayisyen anpil. Si gen yon òganizasyon, yon gwoup moun, yon Ayisyen, gwoup Ayisyen, yo ta dwe pwopoze moun sa yo bagay sa. E pa sèlman pwopoze, yo ta dwe aplike l, mete l an vigè pou tout moun jwenn solisyon. Vire tounen yon bagay paspò, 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 paspò. Epi e mwen moun yo vle joure se kòmsi m ta di w m ap travay anbasad la, m p ap travay anbasad la mwen menm. Gen moun ki rele m ki prèt pou kale m wi. Oh mwen m bay fè paspò. M konprann moun nan, m pa joure moun nan tou. M sèlman di oh mwen m p ap travay anbasad la non mwen menm. Menm lè nou wè m te fè foto, m te sesi, m pa gen pouvwa pou m otorize fè yon seri de bagay. Èske n konprann? Kidonk, pwoblèm nan, se nan men nou li ye, se nou pou chache solisyon. Nan moun n ap voye vote ann Ayiti yo, kòm nou gen fanmi nou Ayiti, kòm tout sa n ap vote yo, se menm farin, menm sak yo ye, kabrit Tomazo a kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay yo ye. Ni sa k te la, ni sa k ap vini. Y ap jis vin ba nou yon lòt moun. Men e menm bagay lan k ap vini. M swete ke yo pran sa an chaj. Yo pran sa an chaj pou yo rezoud afè pwoblèm paspò an. Kounye a m tande pou ajenda, pou ajenda online. Gen moun ki pa menm konn sa k rele, ki pa menm konn sa k ni konn li, ni ekri, ni bagay meche nan entènèt pou ajenda pou yon paspò. Poutan, ajenda ou gen yon mwa, 2 mwa devan pou ale Brasilia. Lè w fin ale Brasilia, ou gen 1 an devan pou tann li. Sa yon frekansite li ye, ranse a figi yon sitwayen. E konsa m wè l mwen menm. Sa e pa respekte moun sa rele. Se sitwayen onèt nou ye. Yo dwe ba nou sèvis antanke sitwayen ayisyen, ayisyèn. Yon paspò se yon dwa ou genyen pou w jwenn li. E malgre sa yo p ap ba ou l gratis. Si w pa gen kòb pou bay li, si w pa gen yon salè minimòm pou peye paspò sa, yo p ap janm ba ou l gratis. Malgre w fin peye l, epi pou w jwenn li ankò, se nan kòlè move san. Men cheri di pou 6 a 7 mwa. Ala de pwoblèm. Gen moun ki achte tikè davyon pou ale Brasilia wi. Yo pat panse si fòk ou agenda. Se lè yo rele wi. E lè map live la map di yo byen. Kiyès ki te fè yon live oubyen yon video ki te pale pou al fè paspò Brasilia. Fòk ou gen agendamento. Epi moun nan rele, yo di l non mesye yo pap ka vini, lòt mwa pou vini. Malere oblije pèdi tikè davyon yo wi. Paske yo pa ranbousab, tikè millas, tikè punto sa yo pa ranbousab nasyonal lan gol li te achte l. Menm pou remake l, kòb yo mande pou peye penalite pou remake l la, ou mèt achte yon lòt tikè. Derespektan sa ye. Mank dega. Se pa lè yon moun joure w, yo manke w dega non. Jodi an m pa pran kòmantè paske e pale m vin pale. Mwen menm, kòm anpil nan moun sa yo tou, se moun ki anba live tout moun, tout kote, tout Facebook, lè live mwen yo pataje m pa konn kote y al tonbe. Pataje live lan, petèt youn a wè l, youn a tonbe sou li. Paske gen Ayisyen m tande ki ta va anbasad lan. Pou yo anmè rale zòrèy anbasadris lan, pou pale anbasadris lan, pou rele Ayiti, pou rele chèf li yo, pou yo chanje sistèm sa. Paske moun yo gen pwoblèm la nan moman pou yo fè paspò. Moun yo bezwen rantre pitit yo, yo gen randevou anbasad Brezil, paspò yo ekspire, yo pa ka fè l akoz de bagay 7, 8 mwa, 1 an sa. Epi e jis Brasilia pou ale. Men lòt la di e krèy yo fè sèlman anbasad Chili an. Bon, mwen m pa konnen. Antouka, mwen menm, m bay mesaj lan e m ap bay li chak jou, m ap repete l. M ap bay li, m ap repete l. E m ta swete ke si gon chanjman k fèt, kòm m pa konnen kòman bagay politik Ayiti sèvi, fonksyone, gouvènman k pral vini la, m konnen se moun pa yo y a pral voye Brezil kòm nouvo anbasadè oubyen anbasadris, se la. Nou dwe kòmanse, mwen sèl mwen m p ap kapab. Yo p ap menm tande m kisa m ye. Mwen sèl m p ap kapab pase yo lòd. Men se pou nou tout Ayisyen met tèt nou ansanm, pou nou ini, pou nou al anlè a. Oubyen pou nou ekri, pou nou ekri yon bagay kèk m pa konnen. Pou n kreye yon komite pou afè paspò sa a rezoud Brezil. Si toutotan ke nou ret chita, n ap plenyen, n ap kriye nan telefòn nou, pwoblèm nou ap vin pi grav. Yo p ap janm rezoud li. Yo p ap janm rezoud li. Se nou k pou met tèt ansanm. Si nou konnen òganizasyon e bagay ONG ki genyen Brezil yo, mwen m pa konn menm youn. Yo menm yo ka otorize pou sa, gen yon seri de dwa ke yo ka ba yo. Yo ka chèche yon avoka kèlkonk pou rantre lòt bò a, pou pale avèk yo, pou yo fè yon akò Brezil pou paspò yo fèt isi. Oubyen, èske, kòm yo di m se Ameriken ki chèf peyi Dayiti, se Ameriken ki pase, ki di lè pou kouri, kouri, Ameriken ki di kanpe, kanpe, pou yo mande papa yo Ameriken lòd pou bay paspò yo pi vit. Paske m fè yon pòs talè a sou paj Facebook mwen an, gen 2 moun ki fè kòmantè anba l, yo di lè w fè yon paspò Washington sou 3 jou yo ba ou l, Ayisyen ki Etazini. Epi pa w la sòti Brezil pou yo ba ou l sou 1 an. M pa ka konprann. E pa menm Ayisyen an, e pa menm nou menm nan. Omwen pou l sòti lòt bò a pou l vini, li ka pran 8 jou, 15 jou omwen. Men li pa ka pran 7, 8 mwa jiska 1 an. Bon, men yon moun di w li Lafrans aprè 1 an. Aprè 1 an, wi. Aprè 1 an pou l jwenn yon paspò. Depi w se Ayisyen, gade, ou p ap janm viv anpè. Ou met so. Depi se Ayisyen w ye, genlè nou menm, nou, genlè se yon erè Bondye fè l lage nou sou tè a. Paske tout pwoblèm nou pa ka kote nou pase, n pase avè l. Kote nou pase, n pase avè l. Ay, ay, ay. Mwen gen de pwoblèm ki pa pou mwen ankò. M p ap fè yo favè. Yo pa pou mwen. Lè a pase. Paske m sonje dènye fwa m te renouvle paspò m, se te an 2015. M te jwenn li nan, men konbyen mwa m te jwenn li? Men m pa t menm bezwen l lè sa. M bay fè l. Aprè yon syèk, yo te voye l pou mwen. Dave. Não. Não, Dave. Baby, men Dave vin koupe live la wi. Volta, Dave. Vai. Vai lá com a avó. Èske n tande? Ebyen mwen menm depi lè sa m te dènye m te fè a. Nou menm ki bezwen l toujou. Cheri, dèyè pa l. Ou di sou 5 jou yo bay paspò? Ebyen Chili bon! Anbasadè Chili an li menm li fè 10 sou 10. Lè w fè yon paspò Chili, yo ba ou l sou 5 jou anbasad Chili an? Oubyen mwen k mal konprann? Ban m li kòmantè an la pou m wè byen. Si se vre, ebyen e moun Brezil ki pa nan afè moun. Kòmantè a pase m pa wè l ankò men m pa ret kwè se vre non moun ki di konsa e lè w fè paspò chili sou 5 jou yo ba ou l lan genlè e chilyen w tap di m pa kwè e ayisyen non pou jan m tande ayisyen dèyè ap pale e pou dokiman lè yo bezwen yo pa ka jwenn sa. Bon mezanmi m ale. N ap fèmen live la a 198 moun. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè an. E mwen swete nou pase yon bon wikenn. E ke Papa Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa a pwoteje nou de tout sa ki mal e voye yon chanjman. Mwen kwè nan chanjman Ayiti an, sof si Bondye li menm li deside. Men toutotan ke se jan de tèt grenn sa yo kap la, kap prije nou, pije nou, pije nou, yon pati ale, yon pati pral antre, epi pwoblèm nan ap agrave pi mal, lap vin pi mal. Pi mal. Gade yon ankèt kap mennen la. Bay grimas nèt. Map gade isi avan m ale banm di nou sa. M pa konnen pou nou, pou ayisyen k nan lòt peyi oubyen ki o Brezil la si nou konn swiv yon seri de bagay, bagay kriminalis, bagay sa yo m swiv yo anpil anpil anpil. Tankou lè yo gon krim ki fèt yon kote, lè gen yon bagay ki pase. Ankèt yo diferaman de sa m wè la a mwen menm. Byen byen, bagay la pase jodi, m demen tout moun ki konsène gentan pale. Epi gon seri de jounalis envestigatè. Gon mesye o Brezil, yon jounalis ki rele Cabrini. M di kèt men, m ta pran nèg sa, si l te vle m al avè l Ayiti wi. T ap poze zòt 3, 3, 4 kesyon epi w t ap tou gentan wè si l koupab ou pa. M tèlman renmen wè entèvyou mesye sa, tout gwo bagay ki pase o Brezil la, li se youn nan premyè jounalis ki pou al poze kesyon. Epi jan l poze kesyon an, li poze w li 8, 10 fwa diferan. Menm kesyon an wi, li poze w li plizyè fwa pou wè si w ap bay menm repons lan. Epi l pa ba w tan pou w reflechi lè l poze w li. Ou reponn non, ta, li gentan ba w youn ankò. Ou gentan fin di yon li, ta, li ba w youn ankò. Pa ba w tan pou al di, w ap leve tèt ou panse, li gentan kite sa l poze w la, li gentan wè w ap voye chet la, li pa ba w tan pou reflechi, li gentan pouse w youn ankò. Nou pa gen jounalis sa yo nan peyi nou, nou menm. Nou gen yon pakèt radòtè k ap radote chak jou nan zòrèy moun sèlman. Humm. Konsa ankèt mennen? Anben mwen menm m pa eklere vre. M pa wè kote y ap mennen envestigasyon lè yon bagay pase. Mwen menm pa gon bagay kap pa gen sa nou tande kap dewoule Brezil la yon bagay yo akize de tèl moun fè tèl krim pou misye pa gentan baw yon entèvyou fas a fas avèl li pa jij non yon jounalis kap poze kesyon e ou gen obligasyon pou reponn kesyonl yo li espesyalize nan sa e pa nèg la fin depil fin fè filo li pati nan dèyè yon radyo li gentan jounalis ap bay tout jan de nouvèl. Si on ayisyen o Brezil la ou bezwen wè kòman yo e yo entèwoje on moun, sitou si yo site non moun nan, yo pa bezwen site non moun nan non, moun tout moun ki nan antouraj ki gen koneksyon, tout moun sa yo tande yon bagay pase e chèf sekirite gen jiska letan pou l al pou l al parèt devan lajistis. Ki kote? Isi yo pa ba w tan sa, sipriz yo parèt sou ou, tèl bagay, tèl, kòman sa te ye? Map gade e on mesye wi, on mesye ki te yo akize ki madanm li sot on avokat manzè ye, Li sot tonbe nan yon kay, men li te soti nan yon fèt avèk dam nan. Yo t ap goumen nan parking nan pa anba, epi kamera te pran imaj yo, l ap bay fi a kou, etc. Epi aprè, m tande 2 zè di maten, fi a lage tèt li anba. Men yo di se li k pouse manzè, pa t gen moun ki wè, yo sèlman tande bim, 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 li tonbe. M ap gade entèvyou mesye sa, kèt men, li fè verite a parèt klè nan je koupab lan. Fason l poze kesyon yo. Premye kesyon l di l, bonjou, ou prepare pou entèvyou sa? Moun nan di, wi, m prepare. M pòtigè, wi. E, kisa k te pase 7 jiyè tèl dat, tèl dat? Kounye a l kòmanse ap pale. Pandan w ap pale, l tou poze yon kesyon. Lè l fè tout bagay, kisa k te fèt? Ou pran tan pou reponn, li poze yon lòt kesyon, li kite sa la. Li pa gon fèy kenbe nan men l non. Kèt men, nou bezwen jan de moun sa yo nan peyi nou. Nou bezwen de jèn ki pou etidye jan de bagay sa yo aletranje. Lè gon ka k pase konsa pou y al ba w bout kreyòl. E pa blan je vèt, moun nan pa menm tande menm. Ou pral pran tradiktè pou vin tradui pou moun nan. Moun nan pran yon ane pou l tande sa blan di epi pou l pase l ba ou, si w pa pale anglè, ou pa pale espanyòl. Ou pa jan w vle, non. E bout kreyòl nou pale. Se bout kreyòl nou pale pou nan vin di w wi, tèl bagay, tèl bagay, tèl zè di maten, kilè tèl bagay te fèt? Tèl jan, waw, mwen m renmen gade bagay sa. Sa fè m santi ke nou poko janm gen peyi. E nou p ap gen ankò non, li fin two ta. 21èm syèk, ou poko gen, kilè w ap genyen? Antouka mezanmi m ale, se te yon plezi pou m te avèk nou aswè an. E jan m sot di nou la, m swete nou pase yon bon bon wikenn. Ke Papa Bondye nan syèl la gen tout pouvwa pwoteje nou anba zèl li, fè nou wè yon lòt jou ankò. E n ap priye Bondye pou Ayiti. Mwen se nan Bondye m kwè. M kwè ke se sèlman Bondye ki ka delivre Ayiti anba men sousèt sa yo. Se sèlman Bondye ka rache Ayiti epi leve nou an dignite nan je lemond. Paske tout bagay ki pase, lè y ap bay li, Ayiti se peyi ki pi pòv nan Amerik lan. Bagay la bon kout manchèt. Poukisa se nou k pi pòv? Poukisa nou pa ka soti nan etap sa? Poukisa nou pa ka fon efò pou n montre lemond nou chanje? Aprè sa k sot pase la, nou p ap fè l, sa k ap vini yo, nou p ap pran konsyans? Antouka, mwen m pap bouke priye pou Bondye bay Ayiti chans li. Pou sa k mouri deja ok, men sa k ap vini yo, sa k la yo, omwen ya wè yon ti kal chanjman lakay nou. Babay tout moun, n a wè wè ankò mèkredi ou samdi si Bondye prete n lavi. Beijos!